Ephésiens 5, let's stand up. Stand up. Ephésiens 5. Kanpe, ouvè Bib la. Ephésiens 5. Alelouya. Thank you, Lord. Ephésiens 5. N ap kòmanse nan vèsè 25. Thank you, Lord Jesus. Lord Jesus, ede. Ephésiens 5, vèsè 25. Pawòl Bondye a di, Maris, aimez vos femmes, comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle, afin de la sanctifier par la parole, après l'avoir purifiée par le baptême d'eau, afin de faire paraître devant lui cette Église glorieuse, sans tache, ni ride, ni rien de semblable, mais sainte et irrépréhensible. C'est ainsi que les maris doivent aimer leurs femmes comme leur propre corps. Celui qui aime sa femme s'aime lui-même. Bese tèt nou. Mèt, men mwen devan w, men sèvitè ou ki vini pou m preche pawòl la maten an. Mwen mande ou tanpri ke w va fè m gras, ou va kapab preche pou mwen. Senyè, mwens mwen menm, plis ou menm. Nan non Jezi, m mande w va fè sa pou mwen, li menm k ap viv, k ap renye au siècle des siècles. Amen. You may be seated, nou mèt chita. Amen, alelouya. Maestro, bay mikwo m nan yon ti volim pou mwen, silvouplè. Nou kontan wè ou maten an, nou di Lesenyè mèsi paske li fè nou gras, nou kapab la. E se yon favè, se yon gras ke Bondye fè mwen, maten an mwen kapab kanpe la, e nan jou sa a kote ke n ap fete papa yo, e ke mwen kapab kanpe a yon mikwo nan bouch mwen pou mwen preche. Mwen kontan wè tout papa ki nan sal la, e mwen di Bondye mèsi pou nou menm, lefèt ke nou la. Kontinye avèk gwo travay sa ke n ap fè, ke Bondye ban nou pou nou fè. Men maten an, nou vin pale ou sa Letènèl voye di a tout papa yo, e responsablite yo nan fwaye yo tankou papa, responsablite yo nan fwaye yo tankou mari. Sa nou pral bay nou la, mesye, depi nou kenbe nou, maryaj nou ap pase, tout bagay prale byen, depi nou fè yo. Paske se yon seri de prensip biblik ke nou sipoze nou menm pou nou kenbe e pou nou gade, pou nou fè. Liv Efezyen an, li ekri pa lapot Pòl nan ane 60, 62. Pandan lapot Pòl te nan prizon, se lè sa ke li ekri liv sa a. Liv sa a li ekri pandan li nan prizon. Gen lòt liv osi ke li ekri nan prizon, tankou Filipyen, Kolosyen, Filemon. Liv sa yo se liv ke Pòl, lapot Pòl li menm, li ekri pandan ke li nan prizon. Men si n ap pale de responsablite mari maten an, ke li sipoze genyen, fò nou touche osi baz la ki se maryaj la. Premye maryaj la ki fèt nan Jenèz 2, vèsè 24, kote pawòl Bondye a di, C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et ils deviendront une seule chair. Mari a, gason an, pawòl Bondye a di nou, li va kite manman li, papa li, li va kite fanmi li, pou l vin atache avèk madanm nan. Sa se premye bagay la. Frè m yo, frè m yo, frè m yo. Sa se premye bagay la, mesye. Tande prensip la. Fòk ou kite fanmi w. Men pwoblèm ki vin rive, se ke le pli souvan, gen anpil gason ki pa deside kite fanmi an vre. Bouch la di l kite fanmi an, men aksyon an pa bay ke yo kite fanmi an vre. Se e la pawòl Bondye, Jenèz 2, 24. Se premye bagay ki pou fè ke fwaye a mache. Youn nan bagay ki koz ke maryaj kraze vit, se lè either mesye a oubyen madam nan yo pran yon fanmi yo vin mete nan mitan. Depi manman gason an rele fi a l joure li, gwo pwoblèm. Manman fi a rele gason an li joure li, gwo pwoblèm. Se prensip sa a ki pou respekte, se li menm fondasyon sa a ki pou fèt pou fwaye a kapab mache byen. Depi w pran yon fanmi gason w mete anba w, depi w pran fanmi madanm nan w mete, gen yon pwoblèm pi devan, gen yon malè pandye pi devan. Moun nan ka gen yon ti pàn, ou depane l pou de twa jou. Konprann byen sa n ap di a. Moun nan ka gen yon ti pàn, ou depane l. Aprè sa, kouzen, frè m, sè m, degaje w chèche yon kote pou w mete l. Si se yon paran ou depane paran ou, ou pa ka kenbe l andedan, se pa nou k di l, se Labib ki di l, chèche yon kote pou w mete l, paske w pral kreye yon pwoblèm nan maryaj ou. Paske pawòl la di fòk ou kite l. Men si Bondye di fò w kite l, men w pa ka pran l kounye a pou w ap foure l andedan. Pral gon pwoblèm. Pral gon gwo pwoblèm ki poze. Men, kilti pa nou, nou menm Ayisyen, jan nou leve, èske w konprann sa m vle di w? Nou sansib anpil, nou renmen fanmi anpil, bagay la rive tèlman lwen, gen moun ki di lòt la, depi w te pran m, se ke w te pran fanmi m tou. Kote bagay sa soti? Labib pa di sa non, mon frè. Ma sè, Labib pa di sa. Ou pa ka di depi l te pran w, li te pran fanmi w tou. Depi l te pran w, li te pran papa w tou. Pou nou menm mesye ki poko marye, pran nòt. Paske fò nou konn bagay yo. Pran nòt pou nou pa tonbe nan tou. Paske se yon pwoblèm lè ou pran fanmi an, ou mete l andedan nan kay la. Ou ka depane li, ou debloke l pou de twa jou, kèlke semèn, apre sa, mèsi bokou, ou fin pran manm, degaje w. Li difisil pou repare pwoblèm sa a lè ke moun nan kanpe, se fanmi w li ye, epi l pete gwo zen nan kay la ansanm avèk mari w, li di mari w de bagay ke w pa t sipoze, ke l pa t sipoze di. Epi nou menm tou dèfwa, gen de bagay nou rele nou rakonte fanmi an, nou pa t sipoze rakonte l. Menm sa nou di a, se li menm li vin repete andedan fwaye a, li vin kraze fwaye a. Jenèz 2, 24. Kite fanmi w, atache w ansanm avèk madanm ou. Now, mo atache sa a ke Bib la di la, esplike nou byen pou nou ka konprann. Nan sans atache a, ann wè, nou wè vès sa ki sou mwen la. Gade manch vès la pou nou wè. Andedan la, nou wè sa tayè a fè la. Tayè a koupe li an twal la an de moso. Lè l ap di, lè Bib la di atache a, se yon twal tankou yon twal ki koupe an de moso. Tayè a pran l, li vin kole li ansanm. Sa vle di li vin, pèp Bondye a nou la, li vin bay vès la. Now, èske vès sa a se de moso? Pati ki nan, lè w ap gade m la, èske yo de, wè yo kole ansanm? So w wè gon inyon ki fèt, ou wè jan l atache, l vin ba w sa ke w vin wè ki chita sou mwen an, ke m mete sou mwen an. Enben se konsa ou vin cleave, ou vin atache ansanm avèk fi a. Se konsa ou vin atache avèk mari ou, ou menm avèk li vin fè yon sèl. Ou kite fanmi an pou w vin kole kò avèk madanm nan pou nou vin fè yon sèl. Se tankou yon twal ki chire, epi tayè a pran l, li kole l ansanm, li vin mete l ansanm. Se tankou de bout fè ki koupe, epi mesye k fè soudi a menm, li rale tòch li, li ploge yo ansanm. Sa vle di ou vin kole la ansanm avèk madanm nan. Sa vle di gen yon inyon ki fèt. Men inyon sa ki fèt la, gen yon bagay ki pèmèt ke ou al jwenn dam sa. Gen yon bagay ki pèmèt ke ou pale avè l. Se sa yo rele love, se sa yo rele lanmou an. Nan Efezyen 5 vèsè 25, pawòl Bondye a di, Maris, aimez vos femmes, comme Christ a aimé legliz. Han! Ou sipoze, kòman pou w renmen madanm ou? Menm jan Senyè a renmen legliz la. Kòman pou w renmen madanm nan? Nan yon fason pou w bay tèt ou pou li, pou li menm. Men premye fondasyon an nan maryaj la. Madanm nan sipoze konnen ke mari sa ki la a renmen l menm jan l renmen pwòp tèt li. Ke l prè pou l bay lavi l pou li menm. Sa n ap ba w la se prensip pou maryaj la mache. Se prensip pou fwaye a ale avanse vè lavan. Premye fondasyon an se lanmou, se love. Efezyen 5 vèsè 28 di, C'est ainsi que les maris doivent aimer leur femme comme leur propre corps. Ou renmen fi a menm jan w renmen pwòp kò w, menm jan w renmen tèt ou. Lanmou sa ke l ap pale la, se lanmou agapè ke l ap pale. Yon lanmou ki pa bezwen anyen an retou. Yon lanmou ki pa vin pran, men ki vin bay. Fòk madanm nan li menm kapab santi se bay w ap bay. Ke w prè pou mouri pou li. Yon lanmou ki pa vin pran anyen ditou. Yon lanmou ki pare pou l bay tèt li pou fi a. E ke w pare pou bay lavi w pou li menm. Dezyèm bagay ke w ap bezwen, ou se yon lidè. Bondye mete w kòm tèt fwaye a. Efezyen 5, 23, vèsè 23, tande wi. Efezyen 5, vèsè 23. Car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'église. Now, mesye, le mari est le chef de la femme. M pa pale de bouwo la, silvouplè. Nou pa pale de towo gwonde. Nou pa pale de jan nou konprann li nan fason ayisyen an. Sèl mèt e senyè, tankou se king ou ye. E sa w di, e pa de sa n ap pale. Non. Lè Bib la di w se lidè, sa vle di w se tèt la, ou se tèt fwaye a. De ki sa l ap pale? L ap pale de yon moun k ap panse pou fwaye a. L ap pale de yon moun k ap aji byen avèk madanm nan, avèk timoun nan. Premye bagay ke w bezwen lè Bib la ap pale de lidè, l pa pale de towo gwonde non. Premye sa ke l ap pale, l ap pale yon lidè. Premye kalite lidè a sipoze genyen, ke w konnen w kon bon lidè, se yon lidè ki ap tande, l ap listen. Ah! Li pa pale de yon towo gwonde k ap pase lòd. Lòd la ladann tou. Pa pran l konsa. Premye kalite w sipoze genyen kòm mari, kòm papa, ou listen, ou tande. Si w pa ka tande, ou pa ka rezoud pwoblèm fwaye a. Si w pa ka tande, ou pa ka rezoud pwoblèm ki genyen. W ap bezwen pou chita tande madanm nan lè l ap pale avèk ou, paske de moun pa pale alafwa. Fò w ka rete poze pou tande sa l ap di w. Lè pitit ou gen yon pwoblèm li vin kote w, fò w ka chita pou tande. Lè l rele nan telefòn, l ap pale ansanm avèk ou, fò w kapab tande sa l ap di w. Anpil nan nou menm, nou kouri aji san ke nou pa tande. Fòk nou pran san nou pou nou tande fanmi an, tande madanm nan lè l ap pale avèk ou. Ou se chèf fi a, antanke chèf ki sa w fè, ou listen. Dezyèm bagay w ap bezwen antanke chèf, w ap bezwen lè ou fè yon bagay ou antò, pou rekonèt ke w antò. Rezon k fè n ap di w sa la a, paske chèf la li menm, li lead, li mennen pa egzanp. Se pa lè w di kanpe kankou yon bouwo nan kay la, w di adwat, agoch, se pa lè sa l fèt. Lè l fèt, se lè w bay egzanp lan ou menm. Lè w bezwen yo fè yon bagay, ou menm ou fè l pèsonèlman. Li gon kote m ap gade yon gran bòs ki nan yon travay. Yon gran bòs ki nan yon travay, sa m temwen menm, m wè sa menm. Misye ap pase nan hallway travay la, epi mesye ki pou ta clean hallway a, retire papye ki atè a, moun k ap manje candy k voye candy, èske w konprann? Moun ki pou te vacuum nan pa fè l byen. Misye vin travay, m ap kontwole l. M ap kontwole l byen, m ap gade l. L ale, li pran bale l. L antre nan hallway a. Li pa di yo non. Epi l rale bale a, l ap fè l. Pandan l rale bale a, l ap fè l, yo wè l ap fè li, kisa yo vin wè? Yo vin learn de li menm. Se lè sa m di, a wè, misye se yon gwo bòs li ye si l ka fè sa l fè a la. Paske kèlkanswa aksyon l pral pran an, l pral pran l. Sa l pral di moun nan, l pral di l li. Sa l pral fè a, l pral fè l. Se konsa mari a aji nan kay la. Se pa kouri w kouri aji tankou bouwo a non. Se egzanp lan ke w bay avan tou. Paske imedyatman ou gentan bay egzanp lan w fè l, ni madanm nan, ni timoun nan, yo gentan mete yo sou men yo. Paske yo konnen kanmenm ke w pral vin pale avèk yo. So sa l fè, l rale bale l epi l ale nan hallway a, li kòmanse ap bale. Imedyatman bòs la fè sa, tèt tout moun cho. Paske l te sipoze fèt, li pa t fèt. Kounye a, tout moun kòmanse pran, mete men pou mete yo sou men yo pou yo fè travay la. And then aprè, sûr et certain, li rele yo nan biwo pou l pale ansanm avèk li. Men lè sa a m di, ah, wè John? John se yon gwo bòs li ye. Se konsa ou lead, chèf. Sa vle di ke se pa rete ou rete kòm yon bouwo tankou jodi a la, pitit la vin mande w papi, li gen 18 an, li vin mande w papi, tèl bagay ap fèt next door, m ta renmen ale. Epi ou just kanpe, ou pa prale! Chita kote w mete w, ou pa prale. Li di, mwen k chèf, a m di e sa k fèt. Ou p ap fè yon pa. Non, se pa konsa l ye. Se chita ou chita ou pale ansanm avèk li. Ou ba l egzanp. Ou pale. Se gen yon laj timoun nan rive, fò w kite l fè yon seri de eksperyans li menm pou l learn, pou l konprann, pou l wè. Espesyalman nan tan sa a kote nou ye la a kounye a la. Sa w ap bezwen kòm lidè kay la, kòm chèf la. Twazyèm bagay w ap bezwen, ki anba lidèchip ou, w ap bezwen pou pran desizyon pou fanmi an. Men desizyon, sa m ap di nou, mesye, fèt atansyon. Pran san nou lè n ap pran desizyon. Se yon pwoblèm. Pran san nou lè n ap pran desizyon yo. Avèk madanm nou, avèk timoun nan. Paske gen pafwa n ap pran desizyon yo, nou tèlman ap pran yo ak de tèt, tankou moun yo di yo. Jodi a nou di sa, demen nou di yon lòt. Nou vin fè fanmi nou vin confuse. Gen anpil mari ki koz madanm nan confuse. Gen anpil papa ki koz pitit la confuse. Paske jodi a papi di l li ka fè sa, demen papi di l ou pa ka fè l. Sa vle di ou vin ap balanse lè de bò, lide pa konsa. Pran san nou lè n ap pran yon desizyon. Si pitit la vin di w yon bagay, ou poko konn sa ou ka di l, di l pitit mwen, ban m yon ti tan m ap vin sou, m ap vin pale avèk ou. Madanm ou vin pale yon bagay ansanm avèk ou, li ta bezwen yon bagay ki imedyatman nan men w, pa kouri reponn konsa, di cheri ban m yon ti tan talè m ap vini. Think, al reflechi anvan w pran desizyon, paske lide a se sa l ap chache. Nou konn kisa, ou konn kisa k fè m di w sa? Trè enpòtan. Si w pa t konn sa m ap di w sa jodi a, madanm ou ap swiv ou. L ap kontwole w pou l wè. L ap kontwole pou l wè lè desizyon yo kòman w pran l. L ap kontwole w pou l wè. Paske fi a li menm li fèt pou w mennen l, pou w lead li. Li fèt pou w kenbe men pou w ap mache avè l. Ou pa t konn wè lè w Ayiti, bon, bò isi a pa vrèman. Ou wè lè w Ayiti, lè de moun renmen, se men dan la men, y ap mache. Èske w konprann sa m vle di w? Mesye a ap lead, l ap mennen. Same thing. W ap gade, w ap wè yon koup pral antre nan restoran, yo kenbe men nan lamen tou, y ap mache, w ap wè pa mesye a devan, dam nan dèyè l, l ap mennen, l ap. Fi a bezwen w fè sa, l bezwen w lead li, men fò w ka pran desizyon. Men w pa ka jodi a ou di l adwat, demen w di l agoch, kounye a malerèz la confuse. Malerèz la confuse. Jodi a nou pral New York, demen n ap rete Florida, lòt semèn n ap monte New York, demen n ap rete Florida, lòt semèn nou pral Georgia, demen n ap rete Florida. Confuse. Li vin kreye gwo pwoblèm. Chèf, lidè, lè w ap pran desizyon, se pou nou pran san nou lè n ap pran desizyon. Bay direksyon ak fanmi an. Gen de desizyon, tande m wi, gen de desizyon mezanmi ou konn pran, li ka kraze fanmi an nèt kòm gason. E sa k fè m di nou pran, pran, pran san nou. Se menm jan an tou gen de desizyon ou pran, nou pase n ale, fanmi an ale, nou pote siksè. Gason an se wòl ou. Now, sa pa vle di pou otan ke ou just fè li, ou pran li, san madanm nan li menm li pa okouran. Se pou w chita, pou w pale ansanm avèk li, pou nou planifye yon seri de bagay. Antanke lidè, se sa ou la pou w fè. Twazyèm bagay la, ou se yon provider e ou se yon pwotektè. Ok, w ap bay avèk fanmi an. Depi Bondye te fè w ou menm gason. Jenèz 2 vèsè 15, tande. L'Éternel Dieu prit l'homme Tande wi. Et le plaça dans le jardin d'Éden pour le cultiver et pour le garder. De bagay gason an te la pou l fè nan jaden Edenn nan. Kiltive l, gade l. Kiltive a se provide, gade a se pwoteje. Medam, kisa m vle di nou? Gason fèt avèk sans pou li travay, pou l provide. Gason fèt avèk sans pa l menm pou l pwoteje. Ok? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm nan sans sa. Donk, gon ti pwoblèm tou, lè kounye a ou vin gon gason ki lazy, ki pa vle al travay. Sa w wè m ap di nou la, se sa, bagay sa yo kraze maryaj. E Labib mande pou fè yo, lè w pa fè yo, maryaj kraze. Si w wè w gon gason nan men w ki lazy, ki pa vle al travay, il y a un problème. Il y a un problème. Fòk gason an travay nan yon nivo pou madanm nan di, ah chéri, give yourself a break. Ba tèt ou yon ti repo. Fò nonm nan menm lè l ta fin mete 12 awa li epi w al rete la pral chache yon lòt bagay ankò pou l chache pou kenbe fanmi an. Amèn wi. Sa vle di ke gason pa ka parese. Jenèz 2 vèsè 15. Lè w gon nèg nan men w li parese, se pou w pran rale Jenèz 2 vèsè 15 avèk li pou di men ni. Depi nan kòmansman se sa, se sa Senyè a di. Ou sipoze pou travay. Alò gon sistèm peyi tou ki vin pèmèt ke nèg yo se sou couch la yo lonje. Nèg pap fè anyen, gen de zòm ki parese k chita k pap fè anyen pou fanm ap take care yo. Mezanmi, mezanmi, yon fanm pa kap travay di se li menm kap take care w. Kote bagay sa prale la? Se sak fè fwaye kraze. Bagay la li vin a lenvès. Li vin a lenvès. Paske se nòmal, depi fi a li menm, se li menm kap provide pou take care fanmi an, kap fè yon seri de bagay gwo eksè anplis ke ou menm gen gason. Lè ou pral rive yon kote ou pral di a dam sa kounye a lap derespekte m, men se paske prensip biblik la la ou pa respekte li. Lè ou se gason ou poko ka travay, ou wè travay la poko ka vini, tèt ou sipoze pou l cho. Pou w degaje ou, pou w bwase lavi a pou travay. Si se sak diri ou ka pase achte pou w al mete yon kote pou w vann, si se dra, si se lenn, lèt kanasyon, sa l ye a. Bon kounye a bagay la pi fasil ankò mezanmi. Èske w konprann? Degaje w fè Uber. An pasan m ap di sa, m ap di sa, alò sa se pou legliz la. Sa vle di ke gason ou sipoze travay. Ou sipoze pou w ap met awa. Ou sipoze pou w ap frape, pou w ap teke fanmi an. Kounye a, lè pitit gason, pitit fi w leve wè papi ap travay, yo di w papi se yon nèg ki travay, yon travay ki, se yon nèg ki travay di. E timoun eritye jan de bagay sa yo. Y ap swiv, y ap gade tout sa w ap fè. Èske w konprann sa m vle di w? Sa vle di ke ou travay, ou kanpe, ou travay pou fanmi an. Lòt bagay ke w pral bezwen tou kòm papa, kòm on mari, fòk ou kapab on gid espirityèl pou fanmi an. Ha! Fò w gide fanmi an espirityèlman, fò w ka kanpe la ansanm avèk yo. Antanke gason, chèf la, fòk ou gen lè ou mete espesyalman pou nou tout chita ansanm, nou prale dan lapriyè. N ap li sòm sa a, epi n ap priye. Ou la pou gide yo espirityèlman. Fò w ba yo wout la, ba yo direksyon. Mezanmi, m ap di nou ti bagay. Lè nou al preche levanjil, Bondye fè nou gras, Sentespri Bondye fè nou gras, nou rale de twa nanm nou mennen vini. Se pa pouvwa Sentespri a, favè Sentespri fè nou, k fè nou fè l. Gen de timoun ki anrasine nan le vodou. Gen de timoun lè l leve sa l wè paran an ap fè yo menm se dyab yo yo konnen. Gen moun ki tèlman anrasine ki pwofon, yo fè w konprann ke pitit yo p ap mete pye legliz. Èske nou wè jan payen an bay pitit li direksyon devan dyab? Depi timoun nan leve, se yon foto Èzili Dantò li wè nan kay la, yon imaj. Gen timoun nan ki tou piti, li gentan konnen kòman pou l limen bouji. Gen timoun nan ki tou piti, li gentan konnen konbyen mèch bouji pou l limen. Li konn tout bagay sa yo. Yo make sure yo fè l devan timoun yo, yo antrene timoun yo. E poukisa nou menm ki andedan legliz, ki gen limyè la nan nou menm, nou pa chita ansanm avèk timoun nou yo pou nou fè yon seri de bagay devan yo, pou nou rele yo, pale Labib avè yo, rele yo, fè yo kite tablèt la, iPhone nan, vin chita la, paske jodi a se mèkredi swa li ye, nou pral priye, se jou fanmi an priye. Se sa papa sipoze fè. Mete dat la, mete lè a, e fè fanmi an, madanm, pitit, konnen mèkredi swa 8 è, se lè fanmi an chita ansanm, nou reyini, nou priye. Sa k fè m di nou sa? Paske legliz la, siti kote w rete a, peyi kote w ap viv la, sa k fè l solid se lè fanmi kay la li solid. Si chak grenn fanmi ki la nan legliz primitif, chak grenn kay tèt anba, enben legliz la tèt anba. E sa k fè mwen menm wòl pa m antanke pastè se make sure ke family yo, fwaye yo, yo solid. E sa fè m ap pouse m di prayer closet tout moun. E sa fè m ap pouse m di mari, rele madanm ou, fè reyinyon priyè an fanmi. Paske depi fanmi an solid, legliz la tou li menm li solid. Now, antanke yon papa, yon bagay m pral di nou la. Mesye, tout sa m di nou la, depi nou kenbe tout 5 pwen sa yo m ban nou la, maryaj ou klè. Ou la pou sipòte madanm ou emosyonèlman, pitit ou emosyonèlman. Ou menm ki gen pitit fi, gen yon kote ou pral rive, ti pitit sa se ou l pral bezwen. Menm lè l fin granmoun, paske gen yon divòs timoun nan vin tonbe ladan l, gen yon vagabon ki vin fè l yon bagay. Lè timoun nan renmen gen yon seri de malfektè deyò a, k ap fè timoun nan abi. E gen yon seri de jenn gason, sitou nan Amerika. Nou menm ki gen tifi, m ap pale avè nou mesye. Emosyonèlman, pitit la pral bezwen w. Paske lè w tande yo jèn konsa, konsa, yo renmen, yo fou, yo pa vrèman kontwole yo. Gen anpil emosyon ladan l. Lè yo vire do kite yo, yo pa ka aprann lekòl, yo pa ka pran egzamen, yo pa ka fè anyen. Gen de nèg ki mechan. Li konnen pitit fi w la. Li pral pase egzamen, li pral pase yon egzamen la, li pral pran yon tès. E lè sa l kreye pwoblèm nan avè l jis pou timoun nan fè bak pou l pa pase egzamen an. Fòk ou gentan chita ak pitit ou pou pale pou di l, pitit fi mwen ou nan high school, se vre, kote w ye la, men lekòl la se li k vini avan tou. Paske gen nèg la se sa l fè menm. Li pa kè pitit la nan pwoblèm nan paske first of all, se timoun yo ye, yo pa gen matirite pou yo konprann yon seri de bagay. Se la fò w kontwole fanmi an, se la l pral bezwen. Antanke papa, l pral bezwen sipò emosyonèl nan men w. Paske l pral rive nan yon pwoblèm ou pral bezwen pou kanpe avè l. Menm lè pitit fi sa a fin granmoun, menm lè pitit gason sa a fin granmoun, li marye, gen yon chòk moun nan pran nan maryaj li. L ap bezwen w emosyonèlman pou kanpe ansanm avèk li. Gen de pafwa gen yon maryaj ki fin kraze, ki pral fin tonbe, se yon paran ki kanpe wi, ki di yon mo, ki fè chak moun pran men yo. Yon konsèy wi. Yon konsèy wi. So, pitit ou emosyonèlman l bezwen w pou la pou li. Madanm ou bezwen w emosyonèlman, mon frè, e gason w ye. Yon peyi pa kapab tèt anba. On prezidan ap bay pwoblèm. Epi pou se ou menm ki pi down ke madanm ou. Ou pa ka pi tonbe ke madanm ou, mon frè. Ça ne se fait pas. Mesye, m ap pale avè nou, fò n kanpe djanm. Fò n kanpe djanm. Madan kèlkeswa sa l vin ye a, jan l te ye, m ap kanpe a madanm. Kenbe, ban m di nou ti bagay. Ban m pale avè nou. Ah, w ap bezwen sajès antanke yon papa. Anpil sajès. W ap bezwen anpil sajès pou kapab ede. 1 Pyè 3 vèsè 7, tande sa l di. Mari yo, maris, montrez à votre tour de la sagesse dans vos rapports avec vos femmes, comme avec un sexe plus faible. Medam yo pi fèb pase nou, mesye. Fò n montre sajès. Fò montre sajès. Paske yo pli fèb. E sa pawòl la di. Fò nou saj nan tout bagay. Fò w kapab saj avèk madanm nan, fò w kapab saj avèk pitit la. Fò w kapab kiltive sa yo rele sajès, fò w genyen l. Gason pa mal elve. Gason pa kab mal elve. Gason pa kab di mo, gason pa kab di bagay sal k ap sot nan bouch ou. Okontrè, fòk ou mennen fwaye a avèk anpil tandrès, sajès, karès, poli, saj. E se sa k fè w wè lè pitit fi a vin pran yon gason, lè gason sa a se yon gason ki pa saj, e li gade l wè jan manman l te konn ap aji a papa l, sa vin rete yon pwoblèm pou li. E la a papa pral bezwen yon sipò moral pou li a.